Mezanmi, e sa m vle di nou la, nou antrave wi. Nou antrave mesye. E m swete nou te gen de twa mesye, mesye zanmi m yo. Ki t ap gade match la ansanm avè m lakay la. Mwen menm, m pa yon moun ki pral di m la m korije pèsòn. Mwen menm, m pa janm nan sa. E m pa yon moun ki tèt di tou. E m pa yon moun ki enkonpreyansif tou. E m pa renmen yon moun depase sou desizyon m. Mwen se yon moun ki trè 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 veyatif nan tout sa m fè. E wè menm nan levanjil m ap preche, si w wè m rive nan yon kad, m ap pran yon direksyon avèk prèch la, pa panse pèdi m pèdi. M konn kote m prale. E menm moun k ap preche devan m tou, depi l pran yon movèz direksyon avèk prèch li l ap preche a, m gentan wè l pèdi l pèdi, m gentan wè se e vant li l ap voye sou a mikwo a sèlman. M gentan wè l. E konsa m te nan foutbòl la tou. Jiskaprezan m toujou konsa nan foutbòl la. Kisa? Samdi lè ekip la kanpe a, depi lè ekip la kanpe a, menm madanm mwen di sèl sa m gen fè m ap fè kòlè konsa. M fache paske m wè ekip la gentan mal kanpe l ap pèdi. Paske lè w gen yon, lè w gen yon pwen de depa ki t ap ba w rezilta, ou chanje l, ou echwe. Lè w gen yon stil de jwè nan men w ki ka ba w rezilta, avèk yon plan de je, ou pa vle itilize l, w ap pèdi. Kounye a la, ou konnen sa misye pral fè la, misye pral fè ni Isidore ap manke jwenn boul pou l kreye de aksyon gòl. Paske se pa ni yon aksyon, de aksyon, twa aksyon yon atakan dwe jwenn pou l kreye gòl. N ap pran le ka de Vinicius. Vinicius konn jwenn nenpòt 15 aksyon gòl e 2 grenn gòl li fè ladan l sèlman. Ki fè l fè li ka fè 2 paske li jwenn anpil. N ap jwenn le gran Cristiano Ronaldo ki konn rate gòl tou fèt. Plizyè gòl tou fèt nan yon sèl match. E pandanstan, Cristiano pral fè 3 gòl nan match lan. Poutèt kisa? Plis ou jwenn okazyon gòl, plis ou jwenn boul la pou kreye aksyon gòl, se plis ou gen chans pou fè youn ou de ladan yo. Se youn nan bagay ki fè Isidore mal pase. E misye ap fè Isidore mal pase, mal mal pase ankò devan Brezil. Si misye gen malè al jwe 4-4-2 mesye. Si misye gen malè al jwe 4-4-2, misye ap fè Isidore mal pase, l ap fè Bellegarde mal pase. E sa w wè fo senatè Patrice Dumont te di a, e li k ap rive. Mesye, si nou vle met espwa nou sou Ayiti, met espwa nou a 100 pousan. Mwen m mete l a 50 pousan. Si misye ap aliyen Bellegarde ke l pa ka bay Bellegarde ban e pa gen oken kondisyon pou l bay Bellegarde ban. Si misye pral al aliyen Bellegarde, l ap aliyen Dominique e si misye gen malè li kite Dominique sou ban, n ap pèdi ankò. Si misye gen malè kite Dominique sou ban, li aliyen Bellegarde, n ap pèdi. Si misye gen malè li aliyen Dominique, li aliyen Bellegarde. Li pa ka retire Denley Jean Jacques k ap fè yon travay kolosal anndan teren an. Mwen m pa t renmen Denley Jean Jacques men sou plan ofansif m pa renmen l men sou plan defansif se travay sal la misye ap fè e l fè l byen. Ou pa ka retire Denley Jean Jacques. Ou pa ka voye Bellegarde al jwe nan kwen, ou pa ka voye Dominique al jwe nan kwen. Se nan mitan teren pou nèg yo jwe. E se sa k fè bre Ayiti te manke yon grenn jwè sa depi nan eliminatwa. Nou te bezwen yon grenn jwè pou ki te kanpe ak Bellegarde. Kanpe a Denley Jean Jacques. Men kounye a la, ou pa ka fè Dominique avèk Bellegarde jwe ansanm. Ou pa vle yo jwe ansanm. E ou pral kanpe ekip la 4-4-2. E ou pap kapab. Ayayay mesye, misye pèdi ekip la mesye. On Ayisyen ki vle met espwa l sou Ayiti nan match la l mèt te met espwa l, mwen m pa gen espwa. Paske mwen menm samdi a depi kòmansman m wè jan misye kanpe ekip la. m di Ayiti pèdi. Ayiti ap jwe boul, se vre, men Ayiti ap pèdi. Paske gon bagay ou dwe fè. Ou dwe fè atakan jwenn boul. E se sèl Bellegarde ki ka fè atakan jwenn boul li dwe jwenn nan sifisiente pou l kreye aksyon gòl. Men si w voye Bellegarde al jwe ba konsa, paske pou jwe 4-4-2, ou p ap ka voye jwe Bellegarde al jwe dèyè do atakan an. Paske kiyès ki pral desann vin make avèk Daniel Jean Jacques? Menm lè w ta di w ap jwe san Daniel Jean Jacques, ou pral jwe avèk Davis, Dominique Simon. Bon, kiyès ki pral desann vin make avèk Dominique Simon? Kiyès ki pral kouri monte ankò pou l pran boul la pou mennen l bay Isidore? An pou fè, ou pral fè Bellegarde jwe 2 plas alafwa. Pandan se tan ou ka desann yon atakan, ou moute Daniel Jean Jacques, ou moute Dominique Simon, epi ou fè Bellegarde jwe nan vrè plas li t ap jwe a nan klèb li. E se lè se la l ka briye tou. Kounye a ou pral fè fo senatè a kritike Bellegarde ba nou ankò. Ou pral fè fo senatè a kritike Isidore ba nou ankò. Paske Isidore pa jwenn sifisiente boul pou l kreye aksyon gòl. Ah non mesye. Si yon moun vle met espwa l sou ekip la, mete espwa l, mwen m pa gen espwa. Si se ka gen malè pral jwe ak 4-4-2 avèk ekip sa la. Ou gen Bellegarde, ou gen Simon, ou gen Daniel Jean Jacques ki ka bouyi boul ba w nan tèren an. Ou pa ka jwe avèk yon sèl atakan. Ou vle jwe ak 2 atakan. Yon moun ki met espwa l sou seleksyon an, mwen m apre entèvyou sa a misye sot fè la a, m sot tande a la, si se konsa, Ayisyen retire espwa n sou ekip la. Migné kraze ekip la ba nou tande mesye. Sébastien kraze ekip la ba nou. Pa met espwa nou sou mondyal tande. Tanpri. Mwen m pral gade match la men e pa espwa m genyen. Sébastien mennen ekip la kilè. Pa gen sa la, pa gen yon moun ki ka wè videyo a ki ka al kont misye pou gade zòrèy misye mesye. Yon nèg pa ka wè videyo a pou l ta di misye sa misye ap di a l pa ladann. Li pap ka jwe a Dominique Simon, li Bellegarde 4-4-2. Kote wal mete Daniel Jean Jacques pou ki fè travay sal la, travay sal la. E Pierrot pa bon nan bal a pye. Pierrot pa bon nan bal a pye. E Nazon pa an sipè fòm. Kote wal jwe a 4-4-2 la? Mesye, yon moun ki vle kwè Ayiti pral fè yon bagay, li mèt kwè l men m pa gen espwa. M pa gen espwa. Ok mesye, mèsi anpil.